Vwala, mèsi anpil. Nou gen la se konkis djaz lan. Misye, ba ti bravo pou li, mesye. Ti bravo. Nou gen bèl konkis la menm. Nou gen patwon djaz la ki se Bèl Bagèt. Misye se patwon djaz la. Ok. Ankò yon bon manager. Nou konn bèl chantez la, pi bèl grenn fanm ki gen nan Chabay la. Se Stéphanie Stéphie. Serye? Yeah. Serye? Anben nou gen chantè a ki se Exemplar Yassin, chantè, tanbourinè, gitaris. Nou gen maestro a ki se maestro Raymond. Yon ti bravo pou li. Mèsi maestro a, konn si manje patwon. Maestro se basis djaz lan. Nou gen Kizami ki se gitaris djaz lan. Epi nou gen Tanbourinè a. Alò, e gen 2 mizisyen ki pa la. E gen Vani ki se keyboard player djaz, keyboard player djaz lan ki pa prezan, ki gen yon anpechman li pa ka la. Epi nou gen Doun, Nou gen Don ki pa la, konnen ke misye pa rapò avèk responsabilite l a Pòtoprens, li pa ka prezan, men misye la avèk nou nan lespri. Alò, nou konnen menm, mwen ki gen rapò avèk mizik, sa pa rive a mwen menm, e m panse ke m ap kapab pase nou Ruthenberg Yassin. Epi Maestro Raymond.